M pa al nan domèn bagay omoseksyèl la. Bagay sa, kòm nouvèl sa twò raz pou n ta pale la, malerezman, li nan legliz kòm sèvant la sot di l la. Men an m rete nan fi a gason. M toujou pran le soin pou m di, ke moun konprann mwen, ke moun pa konprann mwen, sa anpil moun pa gen kouraj pou yo di nou. Sitou pou gason. Tout gason, si l te ka konn tout fi ki egziste apre fanmi li, sa pa t ap nwi l menm si l pa t kretyen. Ou konprann? Nan domèn bagay adiltè a. Se pou montre w ke se yon bagay ki tèlman fleksib e fasil. M prale nan kòmansman sa m t ap di a ankò. Rasin nan, depi w se moun ki ekstraòdinè, ou pran pòz ou ka viv òdinèman, ou nan cho. E gon seri de bagay k ap fèt ka repete legliz toutan etid avèk leson dominikal pa gen valè. Paske sa k pou fè w reziste a se la parole de Dieu. Bon moun pa renmen la parole de Dieu ankò. Se yon kesyon de mouvman parad. Toutan w tande leson dominikal pa pran, etid pa pran, grimas sa yo w ap fèt tande yo. Premyèman, se sa k ap fè yo konn dwa yo pou yo reziste. M sonje, m etidye kat chapit sou Jezikri nan etid, m etidye de chapit sou Satan Ledyab. An majorite, sa moun yo fè fizikman an, se rezilta batay ke yo pèdi nan dòmi. Ò, pou yo pa pèdi batay nan dòmi an, kote pou yo jwenn fòs pou lafwa yo grandi, paske Labib di, la foi vient de ce qu'on entend, ce qu'on entend vient de la parole de Dieu, se nan etid, nan leson dominikal, sa pa zanmi yo. Enben, Satan Ledyab ap fèt kare gagote yo. Ou pèdi batay la nan dòmi, epi l ap manifeste nan je klè. Majorite moun gen moun yo, yo di w se yon rèv yo te fè, se apre yon rèv yo kòmanse vin deraye a. Ou konprann? Bon, la parole de Dieu pa twò enterese w. Bagay la fèt sa degrengole. Toutan leson dominikal pa pran, etid pa pran, sa yo mèt tande yo fè sijè sou sijè, ou fèt kare nan zen. Paske ou pap gen fòs pou batay avèk Satan. Kote pou jwenn fòs la, pa enterese w. W a di m ki bò w prale? Ou konprann? M di w natirèlman, tout gason renmen fi. Li ka pa nan menm nivo. Natirèlman, tout nèg ki pa gen kouraj pou l di w sa, mètdam, rizye ki nan kò l. Ou mèt di e pastè Franco ki di sa. Tout gason renmen fi, tout gason renmen wè materyèl. Lè l wè l, li fè l byen. E lè l fin wè l, li anvi touche l. Fòs ki fè l reziste a, ki detwi l depi nan lespri l la, l rele la parole de Dieu. M gen gran pou m di w li. Yon gason ap mache nan yon tienda, li wè, kòman yo rele bagay la, yon mannken avèk yon bèl kilòt, li voye fè sou li. Tout nèg ki di w manti, di pastè Franco di mètdam. Nèg li ka fè mwens efè a, amwen ke yon bon selibatè. M di w bon selibatè. Men yon mesye marye, kou l wè l, li sonje sa l te gen lakay la. Kounye a, suit la ap fèt. Pastè Ronaldo te fè yon, m pa konn si se dezan, li te fè yon sijè sou sa la. Suit la ap fèt nan lespri l. Tande byen, gen so ou manke, ou ka tonbe aprè twazan. Ou ka manke yon so, ou tonbe aprè twazan. Depi l pa detwi nan lespri w, l pa geri, aprè twazan, ou ka tonbe. Sous la, remèd la, li rete la parole de Dieu. Étude biblique, leçon dominicale. La parole de Dieu. Toutan w pa renmen l, toutan l pa enterese w, w a di m kòmande men w prale. Mèsi.